Pa di ankò, tande frè m, ou tou koze pou kòb ou an, tande papa. Kòman m koze pou kòb mwen an? Ou wè bagay ou avè kòb sa la? Se pa pou dat yon nèg konn dwe m yon kòb menn. Men kòb sa pral nan kenenpòt 6 mwa la, misye dwe m kòb la l pa janm vle peye m li. Ben, m ap vini, m ap rive anba la, tande. Kote w pral la menm? M pa tou, bon machin yo pa janm pase la. M pral dèyè moto zanmi m nan prete. Men yo pa rete non, konn lari a toujou. Non, m pa prete. M pral konn sa k gen. Oh. Yo pa nan kilòt la sa? Li wè sou li. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bonswa bèl bebe. Bonswa mesye, kòman m ka ede w? Kòman mwen k di w m gen pwoblèm w ap di kòman w ka ede m nan? Se ou menm ki vin adrese m, se ba w menm mande kòman m ka ede w. An pase la m wè w klere ou limen w pa nan fènwa menm la non. Men mwen w ki fè m klere. Mari w ki fè w klere m te mande w pou tout moun sa yo. Fi sa mwen tanpri. Jan m wè w kanpe a la sipoze vin ou ye la. Ou gran timoun ou travèse lari pou kò w pa menm bezwen mande m kontinye sou koze m ye la. Ti John, Ti John, lage kamera! Ah papa, m pa di w ankò tande frè m, ou tou koze pou kòb ou an tande papa. Kòman m koze pou kòb mwen an? Ou wè bagay ou avè kòb sa la? Machin!